Now I've come to realize that you are all. Alelouya, gloire à Dieu. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Celui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Celui qui te délivre de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. Celui qui rassasie de biens ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés. Il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. Amen. Car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe. Alléluia. Amen. Il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus. Et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants. Amen. Sa se yon gwo pawòl. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants. Gloire à Dieu, se yon bèl pawòl. Bondye beni nou tout tan. Fan enkondisyonèl emisyon Soupe Espirityèl. Nou kontan ansanm avèk ou nan lè sa a pou nou priye Bondye, ba li glwa ke li menm sèlman merite. Nou konnen nou pa ka fè anyen san Bondye e nou pa ka ale nilpa san prezans li pa bò kote nou. Se toujou frè w, sèvitè w, Anthony Lesage, ki toujou gen le plezi pou nou vini nan emisyon sa, ki se emisyon Soupe Espirityèl ki pase chak samdi swa sou antèn Radyo Liberasyon Entènasyonal nan lè sa. Nou gen le plezi pou nou avèk ou aswè a nan emisyon sa pou nou vin priye, pou nou vin pote sò nou yo bay Bondye e pou nou konnen plis de kapasite Bondye, pou nou konnen plis de mirak Bondye ka fè nan lavi nou. Nou deja di mèsi a tout moun ki branche nan emisyon sa a. E ke Bondye beni nou, kèlkeswa nou ye. Depi nou branche, pataje l pou lòt moun beni, pou lòt moun viv emisyon ansanm avèk nou. Nou salye e la madam Nestage, la madam Vladimir Boyer, e Sarah Jean Baptiste, nou salye DG nou, Vladimir Boyer ki toujou la pou sipòte emisyon sa, pou sipòte radyo a. E nou di Bondye mèsi pou chak grenn moun ki deja abòne nan emisyon sa. Bondye beni w frè Colson Eloi, frè Genès Jean Charles, e la fanmi Jude Jocelyn depi peyi Brezil, la fanmi Nestage an Ayiti. Nou salye tout moun endistenkteman ki branche emisyon sa. Se yon kè kontan, se yon plezi pou nou avèk ou aswè nan emisyon sa, pou nou al priye Bondye nou an ki gen tout pwisans lan, Bondye ki bay lavi a, Bondye ki fè selil nan kò nou yo ap fonksyone, Bondye ki fè nou pa lopital la, Bondye ki fè nou pa nan mòg la, alelouya, Bondye ki fè nou pa nan sal operasyon an, Bondye ki fè nou kanpe sou de pye nou, nou pa dwe engra anvè mirak li nan lavi nou. Chak jou nou wè nou leve, nou dòmi, nou soti, nou antre, nou dwe leve men nou anlè pou nou di Senyè a mèsi. Nou pa dwe engra anvè sa l fè nan lavi nou e sa l pral kontinye fè nan lavi nou. Gen moun Bondye pete pòt pou yo, yo engra anvè Bondye. Gen moun Bondye seche dlo nan zye yo, yo engra anvè Bondye. Aswè a m gon pawòl ki sou kè m pou m di w al fè sa w te di w t ap fè pou Bondye a. M ta renmen w byen presi nan sa ke m di w aswè a. Al fè sa w te di w t ap fè pou Bondye a. M pa vle pou sa Bondye fin fè a, pou vin twouve ou pa gen tan pou li. Ou pa al nan sèvis li ankò. Ou pa gen tan pou al legliz ankò paske biznis lan pran tout tan w. Ou pa gen tan pou sèvi Bondye ankò paske ou gen lajan kounya, ou gen machin. Ann al priye Bondye ki bay lavi a. Dieu de l'univers, Papa nou ki nan syèl la. Nou pap janm sispann remèsye w Senyè pou lanmou nan lavi nou. Mèsi Senyè paske ou fè nap viv. Mèsi Senyè paske nou pa pami mò yo. Mèsi Senyè paske nou pa nan oksijèn nan lè sa. Mèsi Senyè paske nap respire. Oh, nou remèsye w enfiniman Senyè pou yon semèn de gras. Yon semèn de benediksyon, yon semèn de pwoteksyon. Nou kouri machin, nou soti, nou ale nan aktivite pèsonèl nou yo. Men ou te toujou la pou sekirize volan machin nan. Ou te toujou la Senyè pou sekirize nou nan pakou travay nou. Gen anpil fanmi Senyè ki gen de moun ki soti, ki di al travay, ki di madanm nan al travay, ki di mari a al travay. Se yon kout telefòn li resevwa Senyè ke moun sa li patisipe nan yon tèl aksidan. E anpil de fwa Senyè yo konn pa gen chans antre lakay yo ankò. Yo konn ale pou letan e pou letènite. Sèkèy ki planifye yo Senyè kraze yo. Antèman k planifye yo Senyè anvwaye yo. Kòd nan ren yo koupe yo. Nou pa gen mo Senyè pou n ta remèsye w. Kantik la chante menm si n ta pran 10.000 ane pou n ta pale de lanmou w Senyè li pap sifi. Menm si n ta pran tout pye bwa yo pou n ta itilize kòm plim, tout dlo k egziste pou n ta itilize kòm lank Seyè, li pap itil anyen Seyè. Tèlman w gran, tèlman lanmou w gran pou nou Seyè. Lanmou w pou nou enkonparab. Kèlkeswa nan nivo yon moun te renmen nou Seyè, lanmou sa w gen pou nou an Papa fidèl mwen an. Gloire à Dieu li pa ka konpare a pèsòn lanmou sou tè sa. Lanmou sa w gen pou nou an Bondye fidèl li pa ka konpare a pèsòn lanmou sou tè sa. Paske lanmou gen pou nou an se yon lanmou enkonparab. Konbyen moun Seyè ki ta dwe mouri nan semèn sa menm men w epanye yo de lanmò a. Konbyen moun Seyè fyèl yo ta dwe pete nan semèn sa menm? Mwen epanye yo de lanmò a. Konbyen moun dyab te planifye pou pike yo, men w pa bay yo. Aswè a nou apwoche devan letwòn Seyè pou nou. kontanple, Seyè, byenfè w yo. O, kantik la chante, Comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, tu verras, en adorant, combien le nombre en est grand. Combien le nombre en est grand. Konbyen fwa, Seyè, nou engra anvè sa w fè nan lavi nou? Konbyen fwa nou engra, Seyè, anvè mirak ou opere yo? Konbyen fwa, Seyè, nou rann engratitid de mèvèy ou fè nan lavi nou? Gon moun k ap gade m la aswè a, al fè sa w te di w t ap fè pou Bondye a. Lasante a se Bondye k ba ou l. Konbyen moun ki milyonè ki kouche sou kabann lopital? Milyon pa ka fè anyen pou yo. Konbyen moun ki posede dè bilya de dola k ap chache sante pa ka jwenn? Ou menm Dye kapab la fè w gen sante chak jou w al travay, chak jou w al nan biznis lan. Ou pa gen dwa engra anvè sa Bondye fè pou ou. Al fè sa w te di w t ap fè pou Bondye a. Konbyen moun ki te di depi yo fè m jwenn yon travay, premye chèk la m ap bay Bondye l? Ou pa fè l. Konbyen moun ki te di depi Bondye kraze sèkèy sa pou mwen, m ap fè w aksyon de gras pou li, ou pa fè l? Aswè a m santi sou kè m pou m di ou engra anvè Bondye twòp. Ou engra anvè Bondye twòp. M santi sou kè m pou m di ou engra anvè Bondye twòp. Alelouya ou engra twòp. Al fè sa ou te di ou t ap fè pou Bondye a. Se konbyen moun nan semèn sa k sot pase a, fanmi sa t ap gen yon kòd nan ren l, men w kase kòd la. Konbyen moun nan semèn ki sot pase alelouya dyab la te planifye yon chagren, yon men nan machwè, yon kòd nan ren, men Letènèl epanye w de li. Se yon gras, se yon favè, Seyè. M pa konn konbyen flèch ki lanse an plen midi, an plen minwi pou te pete fyèl nou. Amèn. M pa konn konbyen flèch ki te planifye kont lavi yon moun k ap gade m la, kont lavi pa m, pou te fini avèk nou pandan semèn sa a. Men gras an di a Dye Letènèl kanpe pou nou. Letènèl pran dosye yo an men. Letènèl kanpe bò kote nou. Amèn. Oh glwa, tout glwa se pou Bondye. Konbyen moun pandan w t ap sou highway a nan semèn sa menm, gon zonbi k te ale pou l te fè w fè aksidan, pou l te fè machin nan chavire 4 wou anlè. Men lanj Letènèl kanp otou de sye ki le kreny e les arach o danje. Lanj Bondye a kanpe bò kote nou. Anyen mal pa ka rive nou. Lavi nou pa ka fini avan lè Bondye te bay la. Amèn. Konbyen moun ki kwè sa aswè a? Lavi nou pa ka gaspiye avan lè Bondye te bay pou n kite tè sa. Piske Letènèl di nan pawòl li, nou se pousyè, n ap retounen nan pousyè. Men aswè a m vle yon moun deklare sou lavi l aswè a, li pa gen, li p ap tounen pousyè san Letènèl pa bay dwa. Alelouya, glwa. M vle yon moun deklare sou lavi l aswè a, li pa ka retounen nan pousyè a san dat Letènèl te bay pou fyèl li pete a, san dat te bay, Letènèl te bay pou l kite tè sa a rive. M vle w deklare sou lavi w nan lè sa a, malfèktè pa gen dwa sou lavi m, malfèktè pa gen dwa sou lavi m, malfèktè pa dwa fini avè m. Seyè nou remèsye w enfiniman. Nou remèsye w enfiniman Seyè pou moun ou soti lwen avèk yo, pou moun ou kase kòd, ou pete pòt mete yo. Konbyen moun Seyè ou batay pou yo nan semèn sa k sot pase a, nan semèn sa a? E konbyen moun Seyè ou pral leve an diyite? Gen moun k ap gade m la, Letènèl pral leve w an diyite. Ou kriye twòp, ou plenyen twòp. Dlo sa koule twòp nan zye w. Letènèl pral leve w an diyite devan mechan an. Letènèl pral leve w an diyite devan dyab la ki mare, ki bloke delivrans ou. Pòt sa k chaje kadna. Letènèl gentan pase lòd menm. Kle syèl la pral dekadnase yo. Li pral dekadnase tout kadna k kadnase sou lavi w. Glwa, amèn. Konbyen moun dyab nan fanmi te deklare yo pa anyen? Dyab nan fanmi te deklare ou pa ka sèvi Bondye. Se ougan pou fè, se manbo pou fè. Gen moun dyab la bay mouchwa wouj nan dòmi. Gen moun dyab la bay mouchwa nwa nan dòmi. Li di kanta ou, ou pa ka sèvi Bondye. Alelouya. Kanta ou se mwen pou sèvi. Aswè a vin pran otorite. Vin pran otorite sou lavi w aswè a. Anyen, deyò a pa gen anyen. An tout nou menm ka remake sa, e lemond remake sa. Moun ki deyò yo, lavi yo pa asire. Vin konekte anbasad Kris la. Lè w konekte anbasad Kris la, lavi w pa ka gaspiye, frè m. Nou gen asirans nan sa n ap di a. Glwa. Alelouya. Lè w konekte anbasad Kris la, lavi w pa ka gaspiye. Ou se yon grenn mayi k anndan yon boutèy. Menm lè èlmi an vini pou l beke w, alelouya, ou p ap gen anyen. Okontrè, se bèk li k ap kase. Paske w kache anndan san anyo a. Pa gen moun ki pran desizyon pou swiv Kris, pou Kris pa vire je gade l. Pa gen moun ki deside swe pou Bondye pou Bondye pa chanje chemiz li. Pwofèt la di, depi lè l jèn jiskaske li granmoun, li poko janm wè yon moun k ap sèvi Bondye abandone. Alelouya, glwa. Poko janm gon moun k ap sèvi Bondye pou l gaspiye, pou lavi l abandone. Tout moun ki pran desizyon pou swiv Kris, lavi yo toujou asire e Kris fè mirak nan lavi yo. Li fè de mèvèy ekstraòdinè. Aswè a nou di Bondye ki gen tout pouvwa mèsi. Paske jiskisi Letènèl nous a secouru. Jiskisi Bondye kenbe lavi nou. Jiskisi nou pa pami moun dyab ap pike yo. Jiskisi nou pa pami moun dyab ap manje yo. Jiskisi nou pa pami moun dyab ap fè san yo koule. Nou di Bondye nou an mèsi. Nou di Bondye mèsi pou chak grenn moun ki konekte nan live sa a. Ke le Senyè dan son amou kapab beni yo. Ke le Senyè dan son amou kapab fè wout avèk yo. Ke le Senyè dan son amou kapab leve w atè a, kapab pase avè w nan dimansyon ekstraòdinè. Gen moun Bondye pral fè wout avèk yo nan fanmi yo. Ou menm yo te konsidere kòm ke a, Letènèl pral fè w tèt. Poko janm gon moun ki deside swiv Kris pou lavi l abandone, pou lavi l gaspiye. Gon moun yo te jete nan fanmi l paske l pa t reprezante anyen. Gon moun yo te jete nan fanmi l paske lavi l pa t sanble anyen. Kris pral leve w an diyite. Gon moun yo te jete nan fanmi l paske li pa gen nivo ekonomik, li pa gen nivo entèlektyèl. Pa gon desizyon k ap pran nan fanmi an pou yo mete l la. Se lè tout bagay fin fèt li toujou konnen m vin di w aswè a. Letènèl pral fon mèvèy. Amèn! Amèn! Letènèl pral fon mèvèy nan lavi w. Li pral transfòme lavi w, li pral chanje vizaj ou. Konbyen moun ki kwè aswè a Letènèl ka chanje vizaj ou? Letènèl ka chanje vizaj ou. Li ka chanje eskanp figi w. Gon moun yo te jete nan fanmi l paske li pa ka fè anyen kòm reprezantasyon nan sosyete. Vin lage w anbasad Kris la aswè a. Paske Letènèl, li gen pouvwa, li gen pwisans, li gen kapasite pou l fè wout. Li gen kapasite pou l fè mèvèy. Li gen kapasite pou l pete pòt ke ou menm ou pa t espere. Konbyen moun ki pa t anyen menm nan vi yo, 5 ans de cela, 10 ans de cela, kounye a pou antre lakay yo se sonèt w ap peze. M toujou di sa nan tout emisyon m yo, le Dieu que nous servons est un Dieu capable, un Dieu fidèle, un Dieu réel. On Bondye k pa janm di si l te la chwal li pa ta mouri. Men l toujou la kanpe nan pòt la. Amèn. Avan menm ke èlmi antre, Bondye kanpe nan pòt la pou l chase èlmi an k soti pou pete fyèl ou, ki soti pou vin touye w, ki soti pou vin peze pitit ou. Bondye nou pa janm dòmi, li pa janm anreta. Se sa k fè, dènyèman m t ap fè yon emisyon, m t ap pale de sekirite. Lè w gen bon sekirite a, se lè w konekte anwo. Se lè kontè w la konekte. Se pa moun k ap pran priz, men se lè w gen yon kontè ki konekte anwo. E kontè sa k konekte anwo a, li gen yon kouran k pase ladan l, li gen yon pwisans ki pase ladan l. Dyab pa ka fini a lavi w, èlmi pa ka pete fyèl ou, san w pa ka vèse, paske lanj de Letènèl kanp. Amèn. Lanj de Letènèl kanp. Bondye pa janm kite pitit li sèl. Li pa janm abandone pitit li. Li toujou kanpe bò kote nou pou l defann koz nou yo. Avan menm ke èlmi antre, men l kanpe nan pòt la pou l konbat avèk èlmi an. Piske nan pawòl li, li di, Nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les esprits démoniaques, les esprits ki soti dans le monde invisible, kou dans le monde visible ki ap sakaje mond lan. Konbyen moun, 5 ans de cela, se de defen entèl yo ta pral di? Paske jan kout poud sa te planifye a, jan lame moute sa te planifye a, jan pèlen sa te tann nan, fyèl ou pa ta ka pa pete. Konbyen moun 10 ans de cela, se de defen entèl yo t ap di? Yo ta pral pale de defen entèl paske lanmò te gentan planifye dans le monde invisible. E yo te anvwaye plizyè demon pou yo te pete fyèl ou. Sa m renmen nan Bondye, alelouya, 50 milyon, 100 milyon, 400 milyon, 500 milyon de moun te mèt anvwaye pou yon sèl moun, lè yo parèt y ap envizib, yo p ap wè wout li. Letènèl ap transfòme l pou l fè l envizib nan je èlmi an ki vin touye l la. Konbyen moun jan planifikasyon sa te fèt sou lavi w la, aksidan sa a pat ka pa rive lakay ou? Konbyen moun jan planifikasyon sa te fèt la, fyèl ou pat ka pa pete jan kout zonbi sa te planifye a? Alelouya glwa! Konbyen moun 20 ans de cela yo tap pale de defon w? Maladi sa yo te planifye pou voye sou ou a. Li atake w se vre, li frape w se vre men li pa ka pete fyèl ou paske Bondye kanpe. Li di sè sa pa ka mouri, sèvitè sa pa ka mouri, sèvant sa pa ka mouri se zafè m li ye. M vle aswè a chak grenn moun k ap gade emisyon sa a, m vle w konte nan je Bondye pou lè dyab soti pou fin al avè w, pou lè dyab soti pou gaspiye w, pou Bondye di Sèvant sa a, sèvitè sa a, se zafè m li ye. Li pa ka pase konsa. Nou vle w fè yon ti pale un peu de l'histoire de Moïse. Moïse te gen yon misyon pou l t al pran le peuple d'Israël en esclavage nan men Farawon. Manman Moyiz te avèk Moyiz bò flèv la, bò rivyè a. Moyiz te nan men li. Se nan moman menm manman Moyiz tande de twa moun k ap pase, li lage Moyiz nan flèv la, nan ti panye a sou lanmè a. Se te konsa menm pou misyon an te kòmanse. Se le moman ou pitit Farawon an, la fi de Farawon ap parèt bò rivyè a, e yo wè ti panye a ap navige sou flèv la, sou rivyè a. Lè yo dekouvri ti panye a, yo wè se yon timoun ki ladan l. E lè y al verifye, yo wè se yon ti gason ki anndan panye a. E vwala ke pitit fi Farawon pral pran ti pitit gason sa a, ki pral pote non Moyiz, e ki pral gen kòm misyon pou retire pèp la anba grif Farawon ki te pran l lesklavaj anndan Ejip. Li te pran, konsantre pèp la, t ap fè yo soufri, t ap masakre yo. M vin di w aswè a, kèlkeswa moun ki peze pye l sou tèt ou, Letènèl ap desann pou l leve pye l sou tèt epi pou l mete w deyò devan èlmi an. Moyiz al grandi anndan palè Farawon. E Moyiz se te yon anfan chouchoute anndan palè a. Alelouya! E listwa e tèlman vrè, lè Bondye di yon bagay, l ap fèt kanmenm. Lè Bondye ekri yon bagay, l ap fèt kanmenm. Menm lè w pa wè l jodi, w pa wè l demen, sa l ekri a, li enposib pou l pa fèt. Paske, dans son amour, dans sa fidélité, il est un Dieu qui est impossible de mentir. Bondye se yon Dye ki enposib pou l manti nan sa l di. Sa fè li di, Dieu dirige sa parole en son temps. En son temps, il accomplira toutes ses promesses. Moyiz ap leve anndan palè Farawon. E Farawon pa t bezwen moun pou alète Moyiz, pou ba l tete. E kiyès ki pral chwazi kòm moun wa Farawon pral di, M pral peye w kòm salè pou bay timoun sa tete pou mwen? Se manman Moyiz ki pral anndan palè a tou e ki pral grandi Moyiz anndan palè a. Amèn, glwa a Dye. Sa fè, m di w aswè a, pwomès Bondye fè sou lavi w la, ou pa bezwen enkyete w pou sa w wè k ap rive. Ou pa bezwen enkyete w pou kay ki pa ka peye, pou pitit ki pa ka al lekòl, pou manje ou pa ka manje. Fè Bondye konfyans, li ka fè wout avè w. Pa gen moun ki fè Bondye konfyans pou kafe l koule ak ma. Amèn. Glwa a Dye. Pa gen moun ki fè Bondye konfyans pou kafe l koule ak ma. Pa gen moun ki fè Bondye konfyans. Alelouya amèn. Pou kafe l koule ak ma. Moyiz ap grandi anndan palè a e ki e se manman Moyiz menm k ap ba l tete. Piske wa a te di l bezwen yon moun ki pou bay timoun sa tete pou li e l ap peye l. E pa gen lòt moun ki vini anndan palè a kòm responsab ki pou ba timoun sa tete ki se manman Moyiz. Moyiz ap grandi anndan palè a e misyon Moyiz se retire pèp la an esklavaj. M nou aswè a gon esklavajis ki sou lavi w ke èlmi an mete li anchene, li mete yon kas esklavajis nan tèt nou. Yon kas pa anyen nan tèt nou. M vin nou aswè a pran otorite w. Menm jan Moyiz te grandi anndan palè a pou l te al retire pèp sa a. E Farawon pa t ka konprann fenomèn sa a. M vin nou aswè a gen de nivo Bondye pral pase ansanm avè w. Menm moun ki pi pwòch ou a p ap ka konprann. Menm moun ki atache ansanm avè w la. E pou m ta ale pi lwen, menm manman w ki fè w p ap ka konprann nivo sa a. Paske se de bagay piman espirityèl k ap pale. Gen de kote Bondye pral foure men pran w pou l leve w, pou l mete w deyò. Pwòp manman w p ap ka konprann mirak sa a. Pwòp papa w p ap ka konprann li ki mete w sou tè a. Moyiz ap grandi anndan palè a, men misyon an se pran pèp la mete l deyò e pou fè wout pou latè pwomiz. Pou travèse le dezè e pou fè wout pou latè pwomiz. E pèp la pral gen yon gwo defi devan l. Lè misyon Moyiz kòmanse antre an vigè, bagay la kòmanse chanje anndan palè a. Alelouya! Misyon Moyiz kòmanse antre an vigè. Glwa, amèn. Pèp la ap soufri. Pèp la ap kriye. Men yo gen men Bondye sou yo, yo pa konprann sa. Bondye gon plan pou l mete yo deyò, yo pa konprann sa. M vin di w aswè a, sa Bondye ap fè demen, apre demen, nan 5 an, nan 10 an apre, ou pa konnen. Se sa k fè m di w, di kouraj. Di kouraj, pran kwa w mete sou do w. Pran kwa w mete sou do w frè m, sè m. Pa desann figi w devan moun. Pa fè figi w blanch, pa fè bouch ou blanch. Jodi a ou ka pa genyen. Amèn. Jodi a ou k ap kriye. Jodi a ou ka yon dlo nan je w. Jodi a ou kab soufri, men demen se ou menm ki ka pral bay moun. Gen anpil temwanyaj konsa deja. Gen anpil moun konsa deja. Letènèl fè wout avèk pèp Izrayèl. Moyiz pran pèp la. Farawon fache. Farawon boude. Amèn. Farawon di, sètase. Se twòp ase. Moyiz pa gen dwa fè sa. Men l pa konnen se pa Moyiz ki fè l, se Letènèl dèzame ki fè l. Sa k fè m vin di w aswè a, gon bagay Bondye pral fè nan lavi w, ènmi an pral fache, ènmi an pral mete grif li deyò. Ènmi an pral mete grif li deyò. Lè sa a, fè menm jan avèk wozo a. Ba van sa pase, ba gwo van sa pase, epi pou w kanpe ankò. Piske moun k ap fè l la, se pa ou k pral fè l. Se Letènèl dèzame k ap fè l. Alelouya! Se Letènèl dèzame k ap fè l. Moyiz pran pèp la. Y ap fè lawout. Piske yo gon pwomès sou lavi yo. Yo gon pwomès sou lavi yo. Se soti kay Farawon, travèse ledezè, epi pase lamè wouj, epi rantre dan latè pwomiz. Pèp la kontinye lawout avèk Moyiz ki soti avèk yo dan lesklavaj. Y ap mache, y ap kontinye ale. Glwa! Mèn! Alelouya! Pèp la ap mache. Wout la pa t fasil pou yo. Paske dezè a, li pa t fasil. Gon bagay ki nan lavi w, gon wout w ap travèse, gon enpas w ap travèse nan vi sa a. Se yon dezè l ye. M vle w konsidere l kòm dezè k te sou lavi pèp Izrayèl la. Moyiz kòm yon ewo dan labib, li te toujou ap di pèp la, Bondye k avè nou an pap abandone nou. Bondye k kanpe bò kote nou an pap kite nou sèl. Amèn. Li kanpe la. Menm lè w ta wè kay la pa gen dlo, li pa gen sèl. Kay la pa gen lwil, se kay moun w ap wè vyann ap fri. Kay moun w ap wè pat tomat ap fri. Se toujou menm manje a chak jou. Se mayi moulen blanch lan chak jou. Se ke mayi a chak jou. Pa enkyete w. Bondye o kontwòl de tout choz. Alelouya. Bondye o kontwòl de tout choz. Lè pèp la te nan dezè a, l t ap mache. Anpil t ap kriye, anpil di, Moyiz, nou pa ka mache ankò. E pèp la vin rive yon lè li engra anvè Bondye. Li di Moyiz, pito w te kite m kay Farawon. Yo vin engra anvè Bondye. Aswè a m vin di w pa engra anvè sa Bondye pral fè nan lavi w. Menm lè w ta wè l pi fè nwa jodi a, toujou kwè demen si Dye ve, li ka fè jou pou ou. Pèp la ap travèse ledezè ansanm avèk Moyiz, y ap mache, y ap kontinye, y ap mache. Li di Moyiz, n ap soufri, nou grangou Moyiz, pito w te kite n ka Farawon. Aswè m vin di w pa engra, pa engra anvè sa Bondye pral fè nan lavi w, menm lè w ta wè w ap travèse yon moman di, yon moman amè. Aswè m vin di w, nan vi sa a gen moman amè, gen moman dous. Nan moman amè w ap travèse a, pa desann figi w devan moun. Nan moman amè w ap travèse a, pa desann figi w devan yon zanmi, devan yon fanmi ki pa konprann Bondye, ki pa konprann valè Bondye. Kou k pral pi di a, Moyiz pral rive nan yon faz. Lame a Farawon dèyè yo. E yo pral rive nan yon faz, pral gen yon gwo defi k pral kanpe devan yo. Pral gen yon defi, e se Lamè Wouj. Defi a se Lamè Wouj, frè m ak sè m yo. Alelouya, alelouya. Pèp la di Moyiz, gade kote w vin mennen nou mouri, Moyiz. Pito w te kite nou kay Farawon. Sa vle di, gen moun nan, menm lè Bondye pase men pran l, li stil toujou rete a menm ti mantalite a. Li pa kwè k Bondye gran. Li pa kwè Bondye kapab. Pèp la di Moyiz, pito w te kite n ka Farawon. Moyiz al priye Bondye. Moyiz al envoke le non de Dye. Piske Moyiz aji fwa l. Li di, Letènèl dèzame, fè m wè sa k ap pase a, di m sa pou m fè, m antrave. Men lame a dèyè m, men m gon defi devan m ki se lamè wouj. Amèn. Aswè a m vin di w, gon defi k devan w. Ou dwe mete jenou w atè pou w poze Bondye kesyon e pou w pale ansanm avèk li. Nou si e sèten l ap tande w paske l di, tout moun ki antrave, tout moun ki santi yo chaje, lè w santi chay la two lou pou ou, lage w nan pye Bondye menm jan Àn te lage l. Lè w santi chay la two lou pou ou frè m, lage w nan pye Bondye menm jan 3 jenn Ebre yo te aji fwa yo. Moyiz al pale avèk Bondye. Bondye di Moyiz, ou pa bezwen pè, m avè w. Nan tribilasyon an, Bondye avè w. Nan tristès la, Bondye avè w. Se pa paske sa pap mache byen pou di Bondye pa avè m, Bondye kite m sèl, Bondye abandone m. Li se yon Dye damou, li pa janm abandone pitit li. Li pa janm kite nou sèl, li pa janm kite nou pou kò nou. Menm lè w ta wè moman yo nwa, menm lè w ta wè moman yo difisil, ou pa bezwen pè. Notre Dieu règne encore. Glwa. Notre Dieu règne encore dans tous les siècles et des siècles. Kapasite l, pwisans li p ap janm fayi. Otorite l p ap janm fayi. Li pa janm pran lòd nan men moun pou l fè yon bagay pou moun. Alelouya. Glwa. Moyiz pale avèk Bondye. Moyiz di, Bondye m nan, sa pou m fè? Men pèp la ap plenyen nan pye m. Men pèp la ap kriye. Men pèp la ap di pito yo te ret kay Farawon. Letènèl di Moyiz, ki sa k nan men w? M vin di w aswè a, gen de bagay pou Bondye fè pou ou. Fòk ou gen yon bagay nan men w. Fòk ou gen yon lafwa ki fèm. Fòk ou gen yon pwisans pou w ka di non avèk maladi a. Pou w ka di non a lamizè a. Pou w ka di non avèk pa ka travay la. Piske pawòl Bondye di, lò e dyaman, lajan tout apatyen avèk Kris. Ou pa ka fè vi w pa travay. Ou pa ka fè vi w rete. Se moun w ap tcheke sèlman. Gon ènmi k bare w ki vle w pa ka fon nil pa. Aswè menm jan Moyiz t al pale avèk Bondye, li te di Bondye, m vle w di m yon mo. Di m yon mo pou pèp la Seyè. Aswè m vle w leve men w devan Bondye kapab la pou di Seyè di m yon mo aswè a. Leve men w kote w ye nan salon lakay ou a. Di Senyè di m yon mo aswè a. Leve men w pandan w nan sal a manje a. Leve men w pandan w nan chanm nan. Di Senyè di m yon mo aswè a. Di m yon mo aswè a nan tribilasyon m nan. Di m yon mo aswè a nan desepsyon m nan. Di m yon mo aswè a nan imilyasyon m nan. Di m yon mo aswè a nan traka m nan. Di m yon mo aswè a nan dlo nan zye m nan. M pa kapab ankò. M antrave! M bezwen fòs ou! M bezwen pwisans ou! Moyiz antrave. Letènèl di Moyiz, Ale devan pèp la. Di pèp la, Bondye pral aji. Amèn. Konbyen moun aswè a, gon dyab ki te soti pou fini avèk lavi w, yo te vann ou nan konbyen bann sanprèl pou fyèl ou te pete? Konbyen moun aswè a, ènmi an te gentan manje lajan an, lajan k te bay sou do w pou fyèl ou pete a? Men yo oblije remèt li paske Bondye pa bay ou. Amèn. Moyiz di pèp la, Aji lafwa nou, Bondye nou an pral pale. Li di Moyiz, sa w gen nan men w lan? Moyiz di, Mèt, se yon baton m gen nan men m. Men Moyiz lonje baton an sou lanmè a. Alelouya, amèn. Se gade Moyiz gade l wè lanmè a k ap kapote de bò. Lanmè a pa t ka rete ankò. Lanmè a pa t gen otorite pou l rete. Piske Bondye lavi a pale. Gon solisyon pwoblèm w ap chache. Ou oblije lage w nan men Bondye, ou oblije aji lafwa w. Paske Bondye lavi a p ap ka kite sa konsa. Amèn. Li p ap kite sa konsa. L ap antre nan batay pou ou, pou l mete yo deyò. Gen moun nan sitiyasyon w ye, Bondye mete w deyò fasil. Men gon moun, jan l antoure avèk pwisans dyab, jan l antoure avèk pwisans demonyak, Letènèl oblije mete plizyè zanj kanpe la, avèk epe yo nan men yo, pou yo batay, pou yo mete w deyò. Paske nan pwofondè w ye a, nan pwofondè dyab la mete w la, se sèlman Bondye ki ka foure men pran w. Letènèl pale, Moyiz lonje baton an sou lanmè a. Epi se atò kounye a, pèp la wè Bondye ki sot pran yo ann esklavaj la, li pou yon ti tonton. Li pou yon Bondye ki gen je ki pa wè. Li pou yon Bondye ki gen zòrèy ki pa tande. Li pou yon Bondye ki gen men ki pa ka manyen. Li pou yon Bondye ki gen bouch ki pa ka pale. Moyiz lonje baton an sou lanmè a. E lanmè a fann an de. Pèp la ap travèse. E lame Farawon ap kontinye pou l vin pran pèp la ankò an kaptivite. M vin di w aswè a, gen de delivrans Bondye fè nan lavi w, pa gen moun ki ka defèt li. Ni sou latè, ni sur latè. Ni dans le monde visible, ni dans le monde invisible. Ou pa bezwen pè èlmi k ap di y ap devye w, y ap detwi w, y ap lave men w, y ap fè w pa anyen. O gen moun ki di, menm lè w kote w ye rive a, m ka devye w, m ka detwi w. Ou pa bezwen pè. N'aie pas peur. N'aie pas peur. Paske sa Bondye fè a, l fè l nèt. Li travèse w lanmè a, li travèse w nèt. E vwala ke le pèp, le pèp d'Israël ap travèse lanmè a. E vwala mentnan, lame Farawon k ap avanse a gran pa avèk cha de fe. Pou yo vin pran pèp la ankò, pou y al minote yo, pou yo al kraze anba baton. M vin di w, lè w se zafè Bondye, èlmi an pa ka fini avè w. Menm lè w wè l pran w, li matirize w, men l pap ka koupe souf la. Bondye gon jou kanmenm l ap foure pran w mete w deyò. Pèp Izrayèl ap travèse lanmè a avèk yon kè kontan, avèk yon lajwa nan kè yo, paske Bondye lavi a fè wout ansanm avèk yo. Lame Farawon ap vin pran piyay. Gon delivrans Bondye fè pou w, gon èlmi k ap vin pran piyay, l ap anglouti. L ap anglouti! Menm jan lame a te, lame Farawon te anglouti anndan lanmè a. Lame Farawon ap vin pran piyay. M vin di w aswè a nan delivrans Bondye fè pou ou a, pa gen èlmi k ka pran piyay ladan l. E pa gen moun ki ka detwi delivrans sa a. Pa gen moun ki ka fè w fè bak ankò. Ou tèt, ou tèt nèt. Ou devan, ou devan nèt. Lame a ap pwofite letan. Y ap bat pou yo antre dèyè pèp Izrayèl ke Bondye ap fè wout avèk yo nan lanmè a. Lè pèp la fin travèse lanmè a, Bondye di Moyiz, Lonje baton an sou lanmè a e fèmen lanmè a. Alelouya! Ènmi yo anglouti. Filisten yo anglouti. Gen de Filisten k kanpe dèyè w ou p ap wè ankò. Sa yo fè a yo fè l, men Letènèl pral anglouti yo. Letènèl anglouti lame Farawon an nan lanmè a. E pèp la travèse lanmè wouj. E pandan Moyiz al priye, malgre sa pèp la rete engra toujou anvè mirak sa k fèt la. M vin di w aswè a, pa engra anvè sa Bondye fè pou ou. Pa engra avè mirak li fè nan lavi w. Pandan Moyiz al priye Bondye, pèp la, yo di yo pa wè Moyiz, fòk yo gen yon dye pou y adore. Men yo bliye si se Bondye ki t al pran yo ann esklavay ann Ejip, pou l te travèse ledezè ansanm avèk yo, epi pou yo ta te pase eprèv sa a, ki se lanmè wouj la, epi yo te rive kote yo rive a. Yo di fò yo fè dye pa yo. Tout ladan yo ki te gen bijou, ki te gen chèn, ki te gen bag, ki te gen zanno, yo tout bay ansanm, yo fè yon ti bèf annò pou y adore. E se la menm Moyiz pral fache, li pral fè kòlè. Pèp la bliye ki sa Bondye fè pou yo, pèp la bliye ki mirak li opere nan lavi yo. E Moyiz pa gen chans rive dan latè pwomiz. E Moyiz te mouri apre travèse lanmè wouj la. Se te jis pou n di w, lè Bondye deside fè yon wout avè w, li ka gen dèzane nan pakou sa ke Bondye mete pou l fè avè w la. Pa wè jodi w ap soufri pou konnen lavi fini. Toutotan ou poko kouche sou do pou w ap gade tèt zòtèy ou, toutotan ou poko lage 3 liv tè a sou lestomak ou, Letènèl gen mirak li ka fè. Li ka leve w an diyite. Gen wout li ka fè. Gen mèvèy li ka fè nan lavi w. Li ka fè de bagay ekstraòdinè ke ou menm ou menm ou pa p menm espere. Nou di Bondye mèsi paske li te fè nou fè yon bèl rale sou kesyon Moyiz la e pakou Moyiz la avèk pèp Izrayèl. Nou pral priye Bondye ki gen tout pouvwa pou moun ki malad yo, moun ki pa gen moun yo, moun ki abandone yo, moun maladi bloke, moun maladi mete ajenou, moun ki di, moun maladi di se sou beki sèlman pou rete, moun maladi di se lopital sèlman pou rete, moun maladi di se nan kwen kay sèlman pou rete, ou pa gen dwa janm nan aktivite. Gen moun maladi bay defi. Gen moun maladi bay defi wi frè m. Li di se lakay pou rete sèlman. Kanta ou pa gen dwa pwogrese. Aswè a moun maladi bay defi aswè a. Nou pral priye Bondye ki gen tout pouvwa a. Bondye kapab la, Bondye reyèl la, Bondye sanparèy la. Paske l ka fè wout avèk nou kote k pa gen wout. Li gen pwisans, li gen kapasite. Li pa janm anreta. Li toujou la pou l defann koz nou. Lè tout espwa fini, Bondye la, Bondye la. Lè n pa gen moun, Bondye la, Bondye la. Lè tout moun abandone nou, Bondye la, Bondye la. Gen moun maladi mare yo depi 5 an, depi 10 an. Gen moun maladi di kanta ou, mwen minoto nan kwen sa a. Aswè a Letènèl pral bay kle minòt sa a pou dekadnase l, pou deminote tèt ou. Letènèl pral bay kle minòt sa a aswè a nan priyè sa a. Mete w nan pozisyon pandan n pral priye Senyè a. Li gen pwisans. Li pa janm di si l te la chwal li pa ta mouri. Nou pral apwoche devan twòn nan aswè a. Bondye lavi a, Bondye kapab. Bondye ki gen tout pouvwa. Nou apwoche devan twòn nan ankò, Seyè. Avèk moun ki malad yo, moun maladi minote, moun maladi bloke. Seyè, nou konnen lè nou vin devan w, w ap tande nou, Seyè. Nou konnen, Seyè, lè n pa gen moun, ou toujou prè, Seyè, pou defann nou. Gen moun, Seyè, k di, konprime sèvi yo manje, sewòm sèvi yo dlo, sewòm sèvi yo ji, Seyè. Gen moun, Seyè, venn yo prèske pa disponib ankò. Paske yo pike yo twòp. Tout lajounen y ap pike yo, Seyè. Venn yo vin dilate. Gon vye dyab maladi ki bloke yo. On dyab rasyal. On dyab bò manman, on dyab bò papa. Ki bloke yo, ki di kanta yo, se pou maladi sa a kokobe yo. Gen moun nan se lè l dòmi l leve, li wè l gon janm k ap fè l mal. Gen moun nan se dòmi l dòmi l wè l leve, li gon ponyèt ki tòde. E depi lè ponyèt sa tòde a, tout doktè l tcheke, yo pa wè anyen pou li. Gon dyab eritaj ki kanpe nan dosye a. Gon dyab eritaj ki kanpe ki di kanta ou, se pou w rete jan w ye a. Aswè a m vle w vin pran otorite w devan letwòn. M vle w vin pran otorite w anba wòb Toupwisan an, anndan san anyo a, pou di kanta mwen maladi sa pa ka rete ankò. Kanpe sou de pye w pandan w nan salon an. Kanpe sou de pye w pandan w nan chanm nan. Di kanta mwen maladi sa pa ka ret sou mwen ankò. Voye l ale, voye l ale, voye l ale, voye l ale kounya. Di m chase espri maladi sa. M chase espri maladi sa. Deklare espri maladi ou pa ka rete. Espri maladi ou pa ka rete. Espri kokobe ou pa ka rete. Espri kokobe ou pa ka rete. Espri kokobe ou pa ka rete. Maladi transpòte ou pa ka rete. Maladi anvwaye ou pa ka rete. Maladi voye ou pa ka rete. O non de Jezi Kris ou pa ka rete, ou pa ka rete, ou pa ka rete. Soti sou mwen. Deklare soti sou mwen. Soti sou mwen. Soti sou mwen. Seyè, gen moun maladi kokobe yo pa ka travay. Malgre yo nan gwo peyi, Seyè. Gen emisyon ou konn ap tande, Seyè, gen moun k ap di, sèvitè, sèvant ede m priye. Paske depi lè m antre nan peyi a, se malad m ap malad. Yo pa ka menm fè inèdtan kanpe ap travay. Yo gon vye espri maladi ki bloke yo. Piske manman yo te mouri san anyen. Dyab la di wi, se konsa pou yo lavi yo fini tou. Piske Seyè papa yo te fini ak yon pantalon bouda chire. Dyab fanmi sa di se konsa pou yo fini tou. Malgre yo fè etid yo, malgre yo fè yo gen konesans. Seyè aswè a, n ap pote plent yo ba ou papa. Yo antrave, Seyè, yo antrave. Yo antrave, papa, yo antrave. Nou mande w gras pou yo aswè a, Seyè. Nou mande w gras pou yo, Seyè. Menm jan w te fè gras pou le pèp d'Izrayèl, Seyè. Ou te panse pou yo, pou te retire yo an esklavaj. Fè gras avèk tout moun ki antrave aswè a. Tout moun maladi bloke depi plizyè zane Seyè. Tout moun maladi mare. Tout moun ki kouche lakay yo depi plizyè tan. Tout moun se lopital sèlman yo rete. Yo gon kay, yo pa janm dòmi ladann menm yon jou. Se lopital ki kouche yo, ki dòmi, ki leve yo. Se aswè menm n ap rele w devan twòn nan pou yo. Nou konnen yo pa gen moun, Seyè. Gen fanmi imilye, Seyè. Gen fanmi voye jete. Gen fanmi pa bezwen, Seyè. Gen fanmi voye lwen. Aswè a, Seyè, m ap mande w gras pou yo, Papa. Gras pou yo, Bondye fidèl mwen an. Yo pa kapab ankò. Yo antrave, yo pa kapab ankò, Seyè. Seyè, di yon mo non, Seyè. Di yon mo pou moun sa yo, Seyè. Maten, midi, swa, yo oblije gen yon konprime y ap bwè, Seyè. Nan lè sa, Seyè, nou priye w pou frè Frantz, Seyè, ki antrave avèk yon kansè nan san li, Seyè. L oblije se lopital sèlman l rete. L oblije, Seyè, toutan ap pran piki. Papa, nou mande w gras pou li nan lè sa. Tout lajounen, Seyè, l ap chanje san. E si l pa chanje san, Seyè, fyèl li ap pete. Nou leve frè Frantz ba ou nan lè sa. E nou leve chak grenn moun, Seyè, endistenkteman. Swa ki gon tèt fè mal ki pa janm ka pase, Seyè. Swa ki gon tèt fè mal ki pa janm ka pase, Seyè. Gen moun, Seyè, tèt fè mal sa l genyen an, lè l pran l, li konn anvi eklate venn dèyè tèt li pou l detwi lavi l, Seyè. Aswè a, Seyè, m ap mande w gras pou yo. Gras pou yo, Letènèl dèzame. Gras pou yo, Seyè. Pou moun ki toujou gon vant fè mal. Gras pou moun ki toujou gon yon pye fè mal. Gras pou moun ki toujou gon kò fè mal, Seyè. Ki bezwen gras ou aswè a, Seyè. M ap rele w pou yo nan lè sa a. Pitye, Seyè, pou yo. Pitye pou yo, Seyè. Fè gras, Seyè, aswè a avèk yo. Nou konnen w p ap abandone nou, Seyè. Nou konnen w p ap kite nou pou kò nou. Nan dosye maladi yo. Dosye, Seyè, pa ka travay yo. Nou leve yo ba ou nan lè sa, Seyè. Gen moun, Seyè, depi egzistans li jiska 7 minit ke n ap pale la, li pa janm travay nan vi l, Seyè. Tout sa l fè kont li, tout jan l eseye, l pa ka mache. M ap mande w pitye pou yo nan lè sa, Seyè. Pitye, Seyè, pou yo. Jete benediksyon sou yo, menm jan w te jete benediksyon sou Abraram. Ou te di Abraram, menm jan w pa ka konte ti grenn sab ki bò lanmè, se menm jan tou ou p ap ka pral konte benediksyon, gras, mizèrikòd ke m pral vide sou ou an abondans. Seyè, ke benediksyon Abraram nan antre lakay chak grenn moun ki konekte nan emisyon sa. Ke benediksyon Abraram nan antre lakay chak grenn moun, Seyè, ki ap swiv live sa a e ki pral swiv li apre. Ke vann benediksyon pete nan lavi yo. Vann benediksyon, Seyè, pou yo sèvi w byen. Vann benediksyon, Seyè, sou sante yo. Vann benediksyon, Seyè, pou yo travay. Vann benediksyon, Seyè, pou yo pwogrese nan vi yo. Piske ou di nan pawòl ou, w ap beni nou a tou zega. W ap beni nou a tou zega. E sous la va pete lakay yo, Seyè. Aswè a, m kwè gon moun sous la pral pete lakay yo. M kwè gon moun, Seyè, k ap gade emisyon sa a. Dlo sa a, li deja seche kounye a menm. Dlo sa a, li deja seche kounye a menm. Dlo a p ap koule ankò. Dlo a p ap koule ankò. Dlo a sispann kounye a menm. Dlo a sispann kounye a menm. E ou p ap wè dlo sa ankò, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Ou p ap wè dlo sa ankò, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Si w kwè Letènèl fè l, leve men w anlè, di mèsi Seyè. Si w kwè Letènèl fè l, di mèsi Seyè. Di mèsi Seyè. Gon dlo k t ap koule depi 5 an, depi 10 an. Gon amètim ki te nan kè w depi 5 an, depi 10 an. Letènèl fè l. Letènèl fè l aswè alelouya. Letènèl fè l aswè a. Gade yon kouri k genyen Letènèl fè l aswè a. Gade yon moun ki te mare nan yon poto, nan yon peristil, men Letènèl al mete l deyò kounya. Amèn. Pa gen fòs ki ka kenbe w aswè a. Pa gen fòs fènwa k ka kenbe w aswè a. Pa gen fòs fènwa k ka kenbe w aswè a. Alelouya. Amèn. Gade moun ki te mare nan yon peristil. Gade moun ki te mare nan monn envizib kounya. Gade moun yo t ap fè yon reyinyon sou do l kounya pou te fini avèk lavi l. Men Letènèl mete w deyò kounya. Letènèl mete w deyò kounya. Letènèl chanje adrès. Amèn. Letènèl chanje bagay yo kounya. Amèn. Letènèl chanje fè. Amèn. Letènèl chanje, amèn, atmosfè a kounya. Letènèl chanje atmosfè a kounya. Oh, alelouya. Gade yon kouri gade nan monn envizib kounya. Gade yon foto ki t ap pote kounya. Gade yon moun yo t ap rele nwa sèt blan kounya. Men Jezi parèt pou ou. Gade yon lanp ki t ap limen. Gade yon balèn ki t ap limen. Men Letènèl etenn yo kounya. Seyè fè gras. Nou konte sou ou ke w ap fè gras. Nou konte sou ou Seyè ke w ka fè gras. Moun ki kwè yo, yo va wè glwa w. Moun ki kwè yo, yo va wè glwa w. Moun ki mete lafwa nan ou, yo va wè glwa w, Seyè. Men n ap priye pou yo aswè a. N ap priye, Seyè, pou moun wout yo chaje twou ladan l. Pou moun wout yo gen pyèj. Ènmi an mete pyèj sou pakou a. Ènmi an mete twou sou pakou a. Seyè, m ap mande w gras aswè a. Gras aswè a, Seyè. Ou ka fè gras. Ou se Bondye ki fè gras a tou lè zoprime. Moun ki pa anyen yo. Moun yo jete yo. Moun yo imilye yo. Le reparatè dè brèch. Le konsolatè dè zaflije. O Seyè, ou bay moun fòs. Moun ki fatige yo. Moun ki pa gen moun yo. Moun yo bezwen, Seyè, fòs nan lè sa. Nan lè sa, Seyè, n ap kriye nan pye w. Nou konnen ke w gen kapasite pou fè wout. Ou gen kapasite, Seyè, pou travèse tout moun ki bezwen fòs yo. Tout moun ki bezwen moun, tout moun, Seyè, ki bezwen soutyen. Gen moun, Seyè, se nan gwòt la li ye. Li bezwen kòbo, Seyè, ki pou vin sou chemen l. Gen moun, Seyè, li nan pòt gwòt la. Depi kòbo a rive nan pòt gwòt la, l ap jwenn li. Gen moun, Seyè, se nan mitan gwòt la yo ye. Gen moun, Seyè, se jis anndan gwòt la yo ye. Yo bezwen sekou nan lè sa a, Seyè. Yo bezwen sekou nan lè sa a, Seyè. Yo trave, yo bezwen sekou, Seyè. M ap rele w pou yo nan lè sa a. Yo bezwen sekou, Seyè. Yo bezwen sekou, Seyè. Seyè, nou wè chak jou ki pase nan vi nou, nou nan fen mond sa a. N ap apwoche vè lafen. Ou di, Seyè, nan dènye jou yo, tan y ap difisil. Nan dènye jou yo, Seyè, pral gen tribilasyon. Lèzòm pral kriyèl. Pral gen soufrans sou tè sa a, Seyè. O, Papa, avèk de men nou anlè, n ap rele w, Seyè. Ban nou fòs pou n simonte eprèv yo. Ban nou fòs pou n simonte difikilte yo. Ban nou fòs pou n simonte kalamite yo, Seyè. Paske vi a chak jou nou wè k pase, kalamite yo, tristès yo ap vin pi di, Seyè. M mande w gras nan lè sa a, Seyè. Gras pou chak grenn moun, Seyè, ki ap gade emisyon an. Gras, Seyè, pou Radyo Liberasyon, Seyè. Beni radyo sa a. Kouvri nou avèk onksyon, Seyè. Pou pèsòn flèch èlmi an pa ka rive sou nou. Pou pèsòn konplo èlmi an ap fè pa ka rive sou nou. Paske pawòl ou di, Seyè, nou p ap atenn pa konplo èlmi ap fè pou detwi nou. Lè n ap dòmi, Seyè, nou pa konn sa k ap pase. Lè n ap dòmi, nou pa konn kisa k ap di sou non nou. Nou pa konn kote y ap rele nou. Men tanpri, Seyè, m ap mande w tanpri, nan lè sa yo, lè y ap rele nou, lè y ap fè konplo sou do nou, parèt pou nou, Seyè. Parèt pou nou fè dega nan kan dyab la. Seyè, gen yon moun k ap gade m la ki anndan gwòt la. Fè yon dega pou li, Seyè. Fè yon dega pou li paske nan sitiyasyon li ye a, se yon dega pou fè pou li, pou mete l deyò. Nan sitiyasyon li ye a, se yon dega pou fè pou li, pou mete l deyò. Seyè, nou konte sou ou. E nou di w mèsi davans paske ou pral aji, paske ou pral bay temwanyaj, paske ou pral fè wout kote pa gen wout pou chak grenn moun ki konekte aswè a e chak grenn moun ki pral gen chans pou gade emisyon sa apre. Nou priye w ensi pa paske nou bon, men nou priye w dan le non de Jezi Kris ki ap renye pou tou lè syèk dè syèk. Amèn. Alelouya. Nou di Bondye lavi a mèsi. Nou pa gen dwa janm sispann di Bondye lavi a mèsi. Paske l toujou kanpe bò kote nou pou l defann koz nou. E pou l fè wout avèk nou kote k pa gen wout. Mèsi a chak grenn moun ki te branche emisyon sa a, ki se emisyon Soupe Espirityèl, ki pase sou antèn Radyo Liberasyon Entènasyonal chak samdi swa, avèk frè w, sèvitè w, Anthony Lesage. Se toujou yon plezi, se toujou yon kè kontan, paske salmis lan di, Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Eternel. Nou te remèsye w enfiniman ki te avèk nou nan live sa a. E mèsi a chak grenn moun ki te pataje l e mèsi a chak grenn moun ki pral gen chans gade l aprè. Nou kwè Bondye ki gen tout pouvwa a ap avèk nou pandan tout semèn sa a ki pral vini an. L ap kache nou, l ap bare nou kont tout vye flèch, tout vye konplo èlmi ap fè kont lavi nou. L ap kache nou, l ap bare nou kont tout vye konplo, tout vye pyèj èlmi ap tann pou nou. Ke l fè w pase yon trè bòn semèn anba pwoteksyon li, nan soti w yo, nan antre w yo. Ke l kontwole depa w, ke l kontwole arive w, ke l kontwole dòmi w, ke l kontwole leve w, ou menm avèk tout fanmi w. Se te yon plezi pou n te ansanm. Nou di Bondye mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Nou swete w pase yon trè bòn semèn anba pwisans Bondye ki gen tout pouvwa. Pataje emisyon an. Gras Bondye va kouvri w nenpòt kote w ye. E Konsèy nou pou ou, rete toujou lakay Bondye, kèlkeswa jan vi a ta prezante pou ou. Se te zanmi pa w, Frè Anthony Lesage. Bòn semèn dan le Senyè, ke gras la kouvri w. Amèn.